Moun ki arete yo se Morco Edel, Février Sinoville, Benius Wisler, Joseph Alson, Vincent Lionel, Pierre Marc Henry, Jean Claude Johnny, Filesma Roberto, Viadej Peterson, Fontaine Février, Dorlis Benis, Mondésir Williamson. Donk, moun sa yo jwenn arestasyon yo Kafou Bwaye. Ou konnen moun sa yo, yo fonksyone ansanm avèk Lafay e avèk Lafay avèk Jean Michel. De nèg sa yo, se nèg sa yo ki kòmande e ki dirije Kafou Bwaye. Dènyèman, lapolis te kouri dèyè yo, donk yo te lage zam yo atè. Avèk lòt eleman nou pran di kote de Dexia 6, nan yon mizò abandone. Nèg sa yo, yo toujou ap tire nan zòn nan. Bon, malerezman ke nou pa t jwenn yo, men nou jwenn zam anndan mesye yo, nou pran zam yo. Donk aktyèlman la, moun sa yo nan dcpj, y ap reponn kesyon lajistis. Èske tout kantite moun sa yo ke n arete a yo, èske se de moun ki enplike dirèkteman nan zak ou sot site la, nan enfraksyon ou sot site la? Donk, m arete, petèt ke Lafay, li sove de peu, de justesse. Paske nou menm, donk, nou pa vle fè gen mò. Donk, se yon konsiy ki te pase ni lapolis, ke nou sonje sou sa ki te pase dènyèman, nou pa vle repete. Donk, misye sove devan nou, donk nou wè l ap kouri, men li te oblije, yo kite l ale. Men nou pran, nou apreyande papa misye, nou apreyande manman misye, nou apreyande yon kouzen, menm yon frè misye tou, yo apreyande l paske moun sa yo, yo toujou ap sere misye, ap sere pwodui ilisit yo lakay li. Lè misye fin vòlè ba yo nan lari an, se kay manman l, kay papa l, ke li menm tou sere. Sa fè ke nou menm, nou pwosede arestasyon pou moun sa yo pou konplisite de vòl e asosyasyon malfetè, epi vòl a. Antretan, fenomèn ensekirite a kontinye simen dèy nan mitan popilasyon an nan depatman Sid la. Endividi moun pa rive idantifye asasinen yon koup nan Balis, dezyèm seksyon komin Sen Jan di Sid, nan lannwit 27 pou louvri 28 septanm pase a, selon Joseph Anès Silly, manm kazèk seksyon sa, ki di se pa premye fwa zak sa yo repete nan komin sa, men pa janm gen swit legal pou jwenn koupab yo. Manm kazèk la ki souliye abitan yo ap viv ak anpil lapèrè, swete lajistis ak lapolis pran responsabilite yo. Ann koute l. Se nan Balix, Balix ki se dezyèm seksyon Sen Jan di Sid, ebyen kote maten an moun zòn nan ta leve, yo ta jwenn 2 moun ki mouri asasine, sa vle di ki pran bal. Ebyen moun sa yo se madanm avèk mesye. Nou pa konn non yo. Mesye a li rele Nò, madanm nan rele Livèt. Kisa yo fè kòm aktivite? Bon, moun sa yo, sa yo fè kòm aktivite petèt nan zòn nan, yo konn vann ti bagay yo, ti bagay engredyan, tankou ti bagay alimantè. Bon, sa nou konprann ki pase a la, bon, jiskaprezan nou pa ka kapab konprann nan, paske moun yo asasine, bon, lè nou fè apèl avèk lajistis, lajistis kapab jwenn anndan sa, m kwè yo jwenn 14 pou katouch. Ebyen anndan sa, nou wè se nan sa li pwodui, nou kapab di moun zòn nan yo pa an sekirite. Ok. Men anndan lakay li menm yo tiye yo, moun sa yo? Anndan lakay yo, anndan lakay yo, anndan lakay yo. E pa t gen lòt moun nan kay la? Non, pa t gen lòt moun nan kay la. Se yo de a k t ap viv anndan mezon sa a. Trè fò a chak moman, e nou toujou, jan de ka sa yo toujou repete. Ebyen nou kapab di anpil moun ap viv avèk laperè pou le moman la. Ok. Men kisa k ta dwe fèt la pou rezoud pwoblèm sa a? Bon, sa k ta dwe fèt? Alò, a plizyè repriz, nou menm, tanke kazèk, si nou te kapab di w, nou gen yon gouvènman ki te pwomèt nou yo t ap ban nou 3, ebyen, grenn polis anndan chak seksyon kominal yo, pwomès yo fèt. Bon, men kay la la jiskaprezan, ebyen, nou kapab di enstalasyon sa yo pa janm arive fèt, ebyen, nou kapab di sa nou te kapab mande. Se pou lajistis ta double vijilans yo pou ta ban nou sekirite anndan komin nan. Men èske n konstate gen enkoni nan zòn Bali? Bon, alò, yo kapab la, men nou menm nou pa sifi, nou pa kapab idantifye paske souvan fwa lè zak yo fèt nou menm nou pa wè yo, nou pa wè moun ki fè yo a epi nou pa rekonèt yo, ou konprann, lè yo fèt. Ok. Ou gen yon mesaj, Kazèk? Bon, alò, malgre mesaj mwen genyen, malgre lajistis te fè konsta de sa k pase yo, alò y abitye fè konsta yo deja. Mwen menm, m lanse twòp mesaj pou jan de ka sa yo, m oblije, mesaj pou m ta di rès popilasyon an oubyen moun k ap viv nan antouraj yo, se sou kont Bondye m mete yo paske lajistis pa janm fè yon bagay ki serye. Paske nou menm tanke otorite, gen kèk demach lè nou fè yo, tankou si yon bandi.